Bonswa tout moun, kijan nou ye? M fè yon ti retounen ankò pou moun ki fèk tonbe sou videyo an, pou moun k ap branche, moun ki toujou branche, m di nou byenvini. M pa vle videyo an long, nou gentan konn sa deja. M ap fè yon jan pou tout videyo m fè yo, pou m fè yo at least pi piti 6 minit oubyen 5 minit. So, ann fè vit. So, videyo sa se pou m ka montre nou kèlke rad mwen te achte pou fèt mwen. M te achte rad yo, e pa kòmsi m te ka mete tout, men dabitid mwen renmen achte, like, lè e fèt mwen, m renmen o chwa. So, si m met sa, m pa renmen, m ka pran yon lòt. So, e konsa. So, m te achte nan 2 website. M achte nan Fashion Nova, m achte nan Pretty Little Thing. Pretty Little Thing yo, m ap pale vit, so yeah, m pa mezire yo pa nan videyo, paske videyo, m vle fè youn pou Fashion Nova, youn pou Pretty Little Thing. So, pa Fashion Nova yo, m ap fè jodi an, so, an total, m te achte 6 rad. M mezire 3 nan videyo an, gen 3 lòt m pa mezire. Paske, like, chita, mete rad, retire rad, pase mizè anba rad. So, tout rad m achte yo se size large. But for some reason, large pa bon pou mwen. E pa kòmsi large pa bon pou mwen, non. Fashion Nova di m twò gwo pou large. M pa konn sou ki poupe yo mezire rad yo. M pa konnen. But for some reason, size medium, Pretty Little Thing bon pou mwen. Size large Fashion Nova pa bon pou mwen. So, sa plan m gen pou rad yo, m ap eseye ship yo back. Sa depan si yo mande m twòp kòb pou ship yo, m ap kenbe yo epi tou mete yo sou Facebook pou m ka vann yo. So, jan m di nou an, gen nan rad yo, menm si w wè rad la antre sou mwen, li pa konfòtab, e swa l twò sere m, oubyen gen, se tankou sa, gen nan 3 sa yo m pa mezire an, gen youn ki twò, menm mache m pa ka mache ladan l, se yon bandage dress li ye, gen yon lòt, lè m mete l, menm zipe m pa ka zipe l. Gen youn ki yon ti jan pasab, but m pa t vle mezire l paske m te gentan konnen sa, rad sa, m pa t ap mete l pou fèt mwen. So, apre sa, tou lè 3 sa m mezire la yo, menm lè w wè l antre sou mwen, ou ka wè jan l parèt funny sou mwen, l twò sere, l ap monte, m ap desann li. Epi, lè m ap retire yo, se anba yon bann mizè, wè sa m di w lan. So, yeah, jan m di nou an, rete pou nou ka wè jan rad yo look funny sou mwen, wè sa m di w lan. Epi, m p ap pran anpil tan, m te kontan wè nou. Epi, m ap retounen ankò, m p ap di nou kilè, m pa konn kilè, but m ap retounen ankò. So, m byen kontan nou te ret branche, toujou rete branche. Epi, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye. Alright, so sa se youn nan rad yo. Like, m konnen mwen bezwen pou m pèdi pwa, men, like, rad lan, m pase anpil mizè pou m mete l sou mwen. M pa ka di w si m renmen l a si m pa renmen l. But rad sa li menm li pa bon menm, like, m ap mache, jipon ki anba l lan, l ap monte sou mwen. Like, li look funny sou mwen, like, tout fòm mwen parèt, tout mwen parèt, like, m konnen fò m pèdi pwa, but still, wè sa m di w lan? But sa m renmen nan rad lan, m renmen zepòl lan, jan zepòl lan fèt lan, but, yeah, sa, li pa ladan. Rad sa se favorit mwen. Like, m kwè rad sa e favorit. M pa konn si se koulè an, but rad sa mwen renmen. Sa se rad 14 fevriye pral vini la, m te gen la mete pou m soti. Wè sa m di w lan? Men, anlè a bon, but anba a twò sere. Anba a, pou mwen menm, li fè dèyè m plat. Wè sa m di w lan? Wè, like, non, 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 li fè dèyè m plat. So, si m ka pèdi pwa, m t ap mete l. But apre sa, m pa kwè m ap annik mete l konsa. Sa se pantalon sa m te mete pou fèt mwen an. Yeah, sa se, m te achte nan Fashion Nova tou. Apre rad yo. M mèt di pantalon sa e favorit mwen. Malgre m depanse, li te twò long, m te peye 22 dola pou yo te ka fè l pi kout pou mwen. But m pa regrèt li paske li m te mete pou fèt mwen.